Mwen salye ou jodi a lan Sante Mantal 101, n ap pale de Generalized Anxiety Disorder, an franse, trouble de l'anxiété généralisée. E kisa ki Generalized Anxiety Disorder? E nou tande pa moun pale de trouble de l'anxiété anpil depi lè nou piti. Men, jodi a, ann fè konesans avè l. Dabò, e se on sòt, fò m di w ke se on sòt denkyetid ke on moun genyen lè li soufri de trouble de l'anxiété généralisée, li santi ke li enkyè, e ke li pa nesesèman gen kapab rasyonalize enkyetid li a, men moun nan li jis santi l enkyè. Men pou w kapab kòmanse pale de trouble de l'anxiété généralisée, fòk moun nan li enkyè de omwen 3 bagay. Sa vle di ke, pa egzanp, on moun gen dwa santi ke li panse ke semès sa a, li p ap reyisi tout klas li yo. An menm tan, moun nan gen dwa enkyete l ke machin li, li kapab tonbe an pàn. E sa fè 2, epi moun nan gen dwa enkyete l tou ke manman l gen dwa malad. Menm si pa gen ankenn rezon pou l kwè ke manman l pral malad. Men moun nan toutakou, e san ankenn rezon valab, moun nan panse ke manman l pral malad, e ke si manman l malad, li p ap ka etidye, li pral pa pase klas li yo semès sa a nan lekòl la, oubyen nan inivèsite a, oubyen machin li ka tonbe an pàn, si machin li tonbe an pàn, li p ap kapab al lekòl, li pral lekòl an reta, etsetera. Gon on anchenman, si w vle, devènman ke moun nan envante lan tèt li, san ankenn rasyonalite, ki fè ke moun sa a li ekstrèmeman enkyè, li depase pa lèzevènman. Gen yon ansanm de, mizapa de kesyon enkyetid la, gen yon ansanm de sentom tou ki manifeste nan kò moun nan, sa yo rele sentom somatik yo, de siy somatik ki gen a wè kòmsi reyaksyon ke moun nan santi nan kò l, ki kapab eksplike, si w vle, anksyete a. Dabò, moun nan gen dwa santi ke li ap sye, li gen petèt gen tèt fè mal, oubyen li gen sa yo rele an anglè restlessness, kote ke moun nan pa kapab chita yon sèl kote, li gen difikilte pou l konsantre l sou, pa egzanp, travay li oubyen sou lekòl li, li gen devwa pou l fè, pa egzanp, li pa kapab konsantre l sou devwa ke l gen pou l fè lekòl li. Moun nan, li gen difikilte pou l dòmi, moun nan pèdi somèy, e menm lè li dòmi, li pa kapab gen yon somèy soutni pou l dòmi pandan 6 è de tan, 7 è de tan, 5 è de tan, men li dòmi de manyè entèmitant. Donk, sa yo se de sentom, si w vle, de anksyete. Mentnan, e pa rapò avèk, si w vle, kozalite e twoub mantal sa a, e trouble de l'anxiété généralisée, e pa nesesèman genyen, si w vle, de eksplikasyon, si w vle, tanjib sou koz e twoub mantal sa a. Sepandan, ki aspè jenetik jwe yon wòl, si w vle, enpòtan lan rezon oubyen lan kozalite, si w vle, twoub mantal sa a. Pa egzanp, m kapab di w ke an pasan, manman w, liy manman w, genyen plis, si w vle, li gen plis enpòtans lan posibilite ke w kapab genyen, si w vle, anksyete, lè n ap pale de kesyon de aspè ereditè e twoub mantal sa a. Antwòt, fò m di w ke genyen anviwon 9 pousan, 9 pousan de popilasyon mondyal la, ki genyen posibilite pou yo kapab atenn de trouble de l'anxiété généralisée. Donk, vwala an gwo sa ki rele trouble de l'anxiété généralisée. Mwen di w, pa egzanp, pa rapò avèk kritè yo, e fòk moun nan li enkyè de omwen 3 bagay. Pa egzanp, moun nan, m kapab di w ke moun sa a, li gen dwa enkyè ke madanm li pral kite l, li gen dwa enkyè ke l pral pèdi travay li, oubyen ke li enkyè ke madanm li ap vòlè tout sa ke l genyen, ke l posede, etsetera. Se jis de, si w vle, de eleman ke m ap ba ou pa rapò avèk, si w vle, kritè e sentom de twoub mantal sa a. Men youn nan aspè ki ekstrèmeman enpòtan pou m pa bliye pa rapò avèk kesyon, si w vle, kritè pou yon moun kapab dyagnostike avèk trouble de l'anxiété généralisée, fòk moun nan santi sentom sa yo. trè souvan pandan anviwon 6 mwa. Fòk moun nan kenbe, fòk moun nan santi sentòm sa yo pandan anviwon 6 mwa de manyè soutni chak jou pou w kapab kòmanse genyen, si w vle, sifizaman de tanjibilite pou w dyagnostike moun nan avèk trouble de l'anxiété généralisée. Donk, sa a se yon aspè ki ekstrèmeman enpòtan. E tout anksyete, ki tout twoub mantal ki lye avèk anksyete, paske gen diferan tip de twoub mantal ki lye a anksyete, pa egzanp, gen sa yo rele an anglè social anxiety, e yo tout nèt mande fòk moun nan santi, gen, santi sentòm yo pandan omwen 6 mwa. Fòk mwen di w ke nan Sante Mantal 101, e pandan plizyè jou nou pral pale de tout twoub mantal ki lye a anksyete yo. E mwen swete ke ou like paj Sante Mantal 101 nan lè nou mete prezantasyon sa yo pou kapab rete e konekte avèk nou. Like paj la, pataje, ankouraje travay sa a, paske travay ke n ap eseye fè a, se demistifye, si w vle, sa nou, anpil nan nou panse de sante mantal, nou twouve ke, se, anpil nan nou panse ke se yon bagay ki, kòmsi ke se yon rezon pou ke nou imilye yon moun ki twouble, ki soufri de yon twoub mantal kèlkonk. Nou pa reyalize ke menm jan moun nan kapab malad fizikman, li kapab malad mantalman tou. Epi lè yon moun genyen de sentòm ki lye avèk kesyon pwoblèm mantal, sa pa nesesèman vle di ke se yon moun ki voye yon zonbi pou sou li, yon ekspedisyon ke yon moun fè sou li. Sa yo se de bagay ki reyèl. M ta renmen ke sa a se yon bagay ke omwen nou demistifye lan kominote pa nou an, lan kominote ayisyèn nan. Mèsi.